Moun ki pa konnen ap toujou panse l fasil. Gen menm k ap menm di ke se pwen w al pran paske li pa difisil. Men mwen m konnen. Mwen konnen w fatige. Chak jou solèy lan leve, chak nwit solèy lan kouche, mwen konnen ke nanm ou efreye. E pa gen yon segonn ki pa pase ke tèt ou pa doute. Ebyen, Bondye voye m vin di w jodi an ke moman sa se moman pa w. Bondye voye m vin di w jodi an ke ane sa se ane pa w. Wi, ou kwè nan Bondye, men Bondye bezwen pou w kapab kwè nan tèt ou. Paske li enpòtan, li nesesè ke ou dwe kwè nan tèt ou. E rezon an senp, paske Bondye kwè nan ou. Si ou ka imajine l, se paske Bondye konnen ou ka reyalize l. Wi, m ap redi l ankò, si Bondye ouvri mind ou pou w ka imajine l, se paske li gentan ouvri baryè a pou w ka reyalize l. Alò vizyon sa, goal sa, ane sa ke Bondye ba ou, bi sa, rèv sa, pasyon sa, move sa ke w dwe fè a, mwen vini jodi an pou m di w pou w bouje. Si ou ka imajine l, se paske ou ka reyalize l. Ane sa a se pou ou l ye, moman sa a se pou ou l ye. Li lè li tan pou dekouvri kiyès ou ye nan Bondye. Ou se fòs, ou se kouraj, ou se la main de Dieu. Si ou ka imajine l, se paske ou ka reyalize l. Si Bondye ouvri mind ou, epi se sèl ou menm li bay vizyon sa a pou kapab imajine l, se paske l gentan ouvri baryè a pou ka reyalize l. Alò, monchè, machè, fè premye pa a. Kwè nan tèt ou, paske Bondye, Bondye pa w la, li kwè nan ou.